Que la grâce et la paix de Dieu soient avec vous tous. Se toujou yon plezi pou ke nou pataje avèk ou pawòl Bondye nan randevou ebdomadè sa. E ou menm ki Kanada, Etazini, Ayiti, Sendomeng, an Ewòp, e nou salye tout moun ki sou YouTube. Bondye fè gras ministry e nou salye Evanjelis Wilton e nou salye tout tout moun. Se toujou yon plezi pou ke nou reponn a randevou sa. E pa bliye peryòd sa nou ap etidye siy yo nan fen tan, sa fè yon twazyèm entèvansyon. E donk n ape kontinye avèk entèvansyon ke lapotre Pòl li fè mansyon a Timote, son jeune fils dans la foi, li mansyone 19 karakteristik kòman lòm ap ye, kòman moun ap vin ye nan fen tan. Donk, lendi pase, nou te wè 5, nou te wè kote lòm lan l ap egoyis, l ap zanmi lajan, l ap fanfawon, l ap oten, l ap blasfematè. Sizyèm karakteristik la, Pòl mansyone, li di rebèl ak paran yo. Li di rebèl ak paran yo, se timoun ki pa tande paran yo, ki pa sede e ki toujou ap fè rezistans. Donk, rebèl a lè paran, donk se konpòteman de yon timoun ki pa tande paran l yo e ki pa sede e ki toujou ap fè rezistans. Donk, yon timoun ki gen yon konpòteman konsa, se yon timoun ki rebèl. Men, d'une manière générale, tout moun an kèlke sòt ki genyen, an ta di swa otorite sou tèt ou, oubyen ki responsab, ki pou fè yon bagay kèlkonk, oubyen ki pou ede w, an en mo, ou sou responsablite moun sa, ebyen se yon moun, moun sa se paran w li ye. Donk, a chak fwa ou vle fè rezistans, ebyen, konnen ou rebèl ak moun sa. E alò, nou te kapab pale non sèlman paran biyolojik ou, papa w ak manman w, men yon moun ki gen responsablite sou tèt ou, keswa yon lidè de gwoup, yon lidè legliz, swa de pastè legliz, se paran w, paske li gen responsablite sou tèt ou. Donk, menm jan an yo di, se timoun ki pa tande paran yo. Bon, depi ou pa tande, ou pa tande moun ki sou tèt ou, pa bliye m di moun ki sou tèt ou, se paran w li ye. Se paran w li ye, donk, depi ou pa tande moun sa, ou se yon moun ki rebèl, menm jan ak timoun yo ki ap fè rezistans tou ak paran yo. Donk, de nos jours, se sa nou jwenn, paske se sa k vini nan fen tan, fen tan kote timoun yo, yo vin pa respekte paran yo. Konprann? Ou konn, ou ka parèt nan yon kay, ou pa ka fè diferans ant moun ki paran ak moun ki timoun. Padon. E pafwa, alò, dèfwa sa konn sòti nan paran yo tou, nan pa reponn a responsabilite yo. Men sepandan, Pòl fè nou konnen nan fen tan an, timoun yo ap rebèl ak paran yo. Enpi patou, nou jwenn sa kote timoun yo pa tande paran yo. Timoun yo pa tande paran yo, e petèt si w ta vle fè yon konparezon de timoun fwa pase yo ak timoun aktyèl, w ap wè gen tout yon mond de diferans. Paske te genyen plis respè kote timoun te konn tande paran. Men de nos jours, se pa menm bagay. Se kòmsi m ta di w farin nan pa vini nan menm sak. Donk, tank tan ap evolye, donk se konsa gen yon fuit. vrè valè. M ta di valè yo, yo antren de disparèt. E donk, e kòmsi m ta di w kesyon moral la li vin pa egziste ankò. Paske nòmalman se tan an ki vini ak sa. E se sa lapot Pòl di, paske pa bliye, pawòl Bondye se wi e amèn. Paske tout sa k nan Bib la se pawòl Bondye, se laverite. Donk se sa Bib la di nan fen tan an, timoun yo, men kòman timoun yo ap ye, y ap rebèl a lè paran. Donk y ap fè rezistans ak paran yo. E jan m te di nan kòmansman, ou konn parèt nan yon kay, ou pa ka fè diferans. Donk, lè yon papa oubyen manman di yon timoun, ou pa pral tèl kote, ebyen li menm, ou kapab wè timoun sa, li pa tande paran. E jodi a, sa konn fè anpil. Timoun yo, yo ap soufri e paske yo pa t tande paran yo. Alò, se rezilta lè yon moun rebèl ak paran w, paske tout rebelyon li gen konsekans. Tout rebelyon li gen konsekans, men e pa bliye, paske se sa Pòl di, se konsa sa ap ye nan fen tan an. Alò, lè bagay la konsa, Jan m konn di l la, li enpòtan pou ke mwen menm ak ou, pou ke nou ranje koze nou. Petèt, si w te konn ap mache yon pye gaye nan levanjil, pou w ranje koze w, paske, jan m te di a, siy sa li anonse yon bagay, li anonse le retour de Jésus-Christ. Setyèm siy lan se engra. Setyèm siy lan se engra. Alò, yo di, se yon moun ki pa janm sonje anyen yo te fè pou li. Yon moun ki engra, se yon moun ki pa janm sonje anyen yo te fè pou li. E Pòl di Timote sa, li di nan fen tan an, e moun yo ap vin engra. E jodi a, n ap viv, n ap viv sa. Petèt gen moun ou te kraze kò w pou yo, ou te fè agoch, ou te fè adwat, epi kounye a w wè moun sa vin rann ou yon engratitid. Moun sa li vin engra, li pa chonje anyen ke w te fè pou li. Opwen tèl, li menm di, Kisa w te fè pou mwen? En, kisa w te fè pou mwen? E dèfwa, engratitid la, li konn parèt, li fè entèvansyon li, se paske moun ki ap fè engra a, e ki vin engra a, moun ki pa chonje a, se yon moun ki gade meday la yon sèl bò, oubyen ki gade sèlman tonton men l pa gade palmis. Donk ou konnen, yon 50 santim li gen 2 bò, li gen tonton, li gen palmis. Men se pa paske moun sa a li vin fè w mal epi ou di bon entèl pa t fè anyen pou mwen, ou vin manifeste yon engratitid anvè l. Non, li te travay pou ou, li te travay pou ou, li te ede w. Petèt gen moun ki engra anvè paran yo, anvè yon moun ki te gen yon responsablite sou tèt yo, yo jis met nan tèt ke moun sa pa t fè anyen pou mwen. Men li te fè, li te fè, paske lefè ke w te lakay ou, si se manman w, li te pote w 9 mwa nan vant, li te ba w tete, eksetera, donk li te fè, donk pa konsekan, ou pa gen dwa pa chonje sa moun sa te fè pou ou. E depi w pa chonje sa yo te fè pou ou, ou vin yon moun ki engra. Ou vrèman gen yon konpòteman ki negatif. Nan Lik chapit, pa Lik, wi, Lik chapit 17, m kwè se Lik 17, li vèsè 16, li montre w atitid de yon moun ki te manifeste yon gratitid. Moun sa a, li pa t montre li te engra. Menm se Lik chapit 17, le vèsè 16. Lik chapit 17, le vèsè 16, tande, tande sa l di, li di, li mete ajenou nan pye Jezi. Li di l mèsi. Nonm sa a te yon Samariten. Donk, se apre Jezikri te fin geri 10 lepre yo, w ap wè gen youn ki te manifeste rekonesans li anvè Bondye, anvè Jezikri. Alò, tandike lòt nèf lòt yo te ale, yo te ale, E piske Jezikri, e menm apre Jezikri te fin wè mesye yo, yo di, Mèt, gen pitye pou nou. Men apre Jezikri te fin wè mesye yo, li te senpleman di, Ale montre sakrifikatè la, e al jwenn sakrifikatè a. Men, yo di, pawòl la di, okou de wout, gen youn ki remake kò l pa menm jan ankò. Donk li manifeste yon gratitid, li chonje kòman l te ye avan, li chonje kòman sosyete a te rejte li, kòman li te yon antisosyal, li pa te gen dwa ni a sosyete kote l ap viv la, ni ak fanmi li. Men l te di non, men bagay la pa kab rete konsa, yo di okou de wout, Li retounen, li vin lage pye l o pye de Jezikri pou l di l mèsi. Alò, yon moun ki engra se yon moun ki pa konn di mèsi. E ki pa janm chonje anyen. Li plis wè la negativite, kote k negatif la sèlman. Li plis wè sa epi li pa chonje anyen ditou. Keswa yon moun ki, kèlkeswa kote w ye, keswa aletranje, eksetera, men fòk ou chonje, fòk ou chonje gen yon moun ki te fè yon bagay pou ou, gen yon moun ou te desann lakay li, gen yon moun ki te sipòte w, gen yon moun ki te ede w. Fòk ou chonje sa, pa manifeste engratitid ou anvè moun sa. Donk se vre, fen tan se sa l ap vini avè l. Men kòm moun, kòm moun ki legliz, ou te gen dwa, ou dwe wè yon moun, petèt vwazen w lan ka engra, men ou antanke kretyen, ou pa dwe engra. Antanke moun ki legliz, ou pa dwe engra. Donk, si w fè l konsa, nou pa ka pale de kretyen la. Donk, lapot Pòl, li di Timote, men kòman lòm ap ye nan fen tan, se moun k ap engra. Uityèm karakteristik la se irelijye. Irelijye se yon moun ki pa relijye e ki pa gen respè pou bagay sakre. Li annefè se yon moun ki kont Bondye, li kont legliz, kont syèl la ak anj Bondye yo. Se moun ki pa gen respè ditou pou bagay Bondye. E de nos jours se sa n ap viv kote w wè moun yo vin irelijye. Ki pa nan kesyon zafè Bondye menm. Alò, lè w pale de relijye, se yon moun ki legliz, ki gen respè pou bagay Bondye, an en mo, ki toujou manifeste prezans li, ki toujou peye prezans li nan zafè Bondye. Donk, yo di moun ki relijye a, se moun di ki pa genyen, ki irelijye epi ki pa gen respè pou bagay Bondye, bagay sakre. E jodi a, sitou an Ayiti, pa sèlman an Ayiti, men menm aleksteryè, ke swa an Afrik, nou konn tande kote moun yo, yo ap rantre, yo kraze legliz, y ap touye moun, e se yon moun ki relijye, donk ki manifeste yon zèl amè kont kretyen. Men an Ayiti, nou wè moun yo vin pa gen respè ditou pou travay Bondye, pou legliz Bondye. E sitou Aktyèlman, nou an Ayiti, nou gen pa de legliz ki fèmen, men kiyès ki fèmen yo? Se bandi ki fèmen yo, keswa Matisan, keswa Vilaj de Dye, keswa Kwadèboukè, Kanaran, Site Solèy, Petyonvil, e j'en passe. Donk, tout kote ke bandi ap fè pale de li, donk w ap wè gen legliz ki fème, gen pòt legliz ki fème. Donk se konpòteman lòm nan fen tan an. Se konpòteman lòm nan fen tan an, yo vin pa gen respè ditou pou travay Bondye. Tandike dan lè tan pase, w ap wè kòman lòm te manifeste, m ta di, swa manifeste respè, yo te gen respè pou bagay Bondye. Yo menm di, yo, ou konn te konn gen rara oubyen madigra, lè mesye sa yo, yo konn ap pase devan yon legliz, yo konn ap jwe vaksin, banbou, frape tanbou, eksetera. Men, Kou yo pral rive devan legliz sa, w ap wè tout nèg yo fè silans, epi yo travèse, se lè yo fin kite espas devan legliz sa, epi se lè sa yo kòmanse, yo rekòmanse. Donk, w ap wè kòman moun yo, yo te manifeste yon respè pou travay Bondye. Men, jan Pòl te di sa, li di nan fen tan an, bagay la p ap menm jan ditou, paske lòm l ap vrèman montre irespè pou travay Bondye. Donk, lè sa a konsa, mwen menm ansanm avèk nou, nou dwe sèvi Bondye davantaj. Nou dwe priye Bondye davantaj, paske se konsa lòm lan l ap ye nan fen tan an. Nevyèm karakteristik la se ensansib. Ensansib. Yo di ensansib, se yon moun ki san kè, ki pa gen okenn konsiderasyon pou moun k ap soufri. Yo di yon moun ensansib, se yon moun ki, an en mo m ta di vrè mo a, ki pa genyen kè nan men. Se yon moun, alò yo di, lè w di yon moun san kè, a, se yon moun pou ta evite. Paske moun sa a, li, sa a pa fè l anyen, ki mele l, depi se pa li k ap soufri, li menm sa a pa fè l anyen lè l wè lòt moun ap soufri. Li pa gen kè sansib pou sa. Li pa gen konsiderasyon pou moun. Donk, nan fen tan an, n ap jwenn moun ki genyen konpòteman sa a. Moun ki ensansib, ki pa gen konsiderasyon pou pèsòn moun k ap soufri. Donk, dèfwa moun nan menm di w, li menm li pa t mete moun soufri pou li. Donk, moun ki gen konpòteman sa, li di w li pa t mete moun soufri pou li, donk se pa fòt li, paske nan fen tan, se konsa n ap jwenn moun yo ye nan fen tan an. E, alò, lapotre Pòl nan Women chapit premye vèsè 31, li di, yo pa gen bon konprann, yo pa gen pwomès, yo pa kenbe pwomès yo, yo pa montre okenn jantiyès, yo san pitye pou lòt moun. Donk, ou wè, ensansib la, se yon moun, moun sa pa gen konprann. Li pa kenbe pwomès li, li pa genyen respè menm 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 pou kesyon pawòl li. Paske, an en mo, moun ki ensansib la, s on moun ki wè tèt li senpleman, afè lòt moun k ap soufri sa pa enterese l. Se tèt li li wè sèlman, li pa wè lòt moun. Alò, Pòl di, nan fen tan, lòm lan l ap vin ensansib. E anfen, e dizyèm karakteristik la, li di se delwayo. Li di lòm lan apa de ensansib, lòm lan li delwayo. E li vin pa lwayal. Yo di delwayo se yon moun ki pa lwayal, ki pa gen bòn fwa, ki pa onèt. Mezanmi, jodi a, se avèk jan de moun sa yo n ap fè fas, e de moun ki pa onèt, moun ki pa genyen bòn fwa. E keswa, e nou jwenn yo tout kote, keswa nan legliz, keswa, alò nou jwenn li nan sosyete a menm, tout kote nou jwenn li, keswa nan legliz, keswa nan politik, e kèlkeswa kote w ye, ou jwenn a jan de moun sa yo, moun ki delwayo, ki pa lwayal, ki pa genyen bòn fwa, ki pa onèt. Nan 2 Timote, je kwè ke nan 1 Timote chapitre 3 ke nou te li la, 1 Timote, alò, 1 Timote chapitre 3, le vèsè 6, 1 Timote chapitre 3, vèsè 6, li di, alò, y ap fè elòj a moun, yon moun ou ta vle plase nan kesyon legliz. Li di, li pa dwe yon moun ki fenk konvèti, pou lògèy pa monte l nan tèt li. Sa ta fè l tonbe anba menm kondanasyon ki rezève pou Satan. Fòk moun ki pa kretyen yo bay bon temwanyaj pou li. Lè sa a, pèsonn p ap pale mal, epi konsa li p ap tonbe nan pyèj Satan mete pou li. Alò, w ap wè Pòl, padon, li fè mansyon de yon moun ki dwe okipe pozisyon nan kesyon legliz, ki dwe moun legliz, li dwe yon moun ki lwayal. Li dwe yon moun ki gen bòn fwa e li di li dwe yon moun ki gen yon bòn temwanyaj. Donk, nòmalman, yon moun ki delwayal, ki delwayo, oubyen yon moun ki pa lwayal, pa gen anyen de bon ou ka atann de moun sa, paske moun sa pa genyen bòn fwa menm, moun sa pa onèt. An en mo, lè w di yon moun pa onèt, se yon moun ki malonèt. Ki pa, an en mo, ki e pa yon moun ki viv byen menm ak moun. Yo toujou ap pale mal de li. Donk se sa k fè Pòl di, yon moun ki dwe okipe yon pozisyon nan kesyon legliz, donk li dwe genyen konpòteman sa, yon moun ki lwayal pou l pa yon moun ki delwayo. Sètadi, pa yon moun ki deregle. Pa yon moun ki deregle. Fòk moun sa se yon moun ki gen bòn fwa. Fòk moun sa se yon moun ki onèt. Fòk moun sa li yo padon, yo ape pale byen de li menm. Alò, frè m ak sè m yo, li ekstrèmeman enpòtan pou ke mwen menm ansanm avèk ou, nou pran prekosyon a jan de moun sa yo. Non sèlman pran prekosyon a tèt nou, men fòk nou pran prekosyon a jan de moun sa yo. Donk, si w ta remake sa, donk se konsa moun sa yo ap ye nan fen tan an. Donk, mwen vle prezante eskiz mwen oprè de nou menm si pandan entèvansyon m lan, se paske m gen yon grip ki vrèman atake nou. Si w tande vwa a pa menm jan an, oubyen petèt ou te tande nou t ap touse, nou eskize nou oprè de nou menm e deja nou ape swete nou yon bòn semèn. Donk jan nou te di a, e nou te wè 10, nou te rive nan nimewo 10 la. Nou te kòmanse nan sizyèm karakteristik la. E, alò, nou te kontinye nan sizyèm karakteristik la. Nou te wè lòm ap rebèl. Alò, nou te wè rebèl ak paran yo. E nou te wè engra, nou te wè irelijye, nou te wè ensansib, nou te wè delwayo. Ke Bondye beni nou, ke Bondye kapab gade nou. Deja nou swete nou yon bòn semèn epi nou ba w randevou pou yon lòt semèn. Alò, pou nou ba w randevou semèn pwochèn. Mwen espere ke vwa a l ape gentan oke. Ke Bondye beni nou. Bòn semèn.